Kouche la bro. A, ou konn sa l ye, n ap viv men. Ou konn sa l ye, n ap trip men, n ap viv. M pap ba w manti, jan w konn se ke nan mou ye. Wè, pandan m ap vini la, m kwaze ak madanm an, w ap trip ak yon blòdè devan lajwa. Madanm pa m non di m wi. M pa kache di w ke nan mou ye. Met cho bro. Chè, men m pa koresponn avè l bro. Met cho pou jere sa, jere ke nan mou ye. Ban m fon enjoy mwen la cheri. Dan bann wi. Kèt mesye. Pa t dwe fè blòdè a sa non men. Blòdè a li ranmiye men. Men nèg sa yo gon yon fason damou fanm men wè sa m di w la. Sa vle di de tout fason m deja fè kou a m fè l nèt. Bon m jete m anvan misye vini men. Waw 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 kot nèg yo kot nèg yo kot Nodji Se m pa wè Nodji sak cho la menm waw nèg yo tap pran bèl mizik yo la m pa ka wè nèg yo waw chet man kilè Nodji ap parèt la si li pat la m tap byen kontan wi men li deja razè la misye ta banm yon ti kòb met nan pòch mwen yo Sak cho bòdè. Yo men, ou menm m tap plenyen pou li la wi men. Pa plen wap di m nan la, pa yon razò pa nan kot Jilepè men. Jilepè, m pa wè misye la non. Kounya m kite misye la men. Li te la? Wi. Oh. E kòman l fè l ale? Kounya la misye di m madanm ap byen pase devan yon patnè la, misye fè m kouri ale lotbò a, poutan manti bro. Madanm ou ap byen pase? Wi manti misye ap fè men. E ou menm kisa w fè? M ale, m ale, m al gad, m al chèche m pa wè anyen bro. Lè nèg twò damou, ou tonbe nan kaka. Men misye ap trip sou mwen kounya tou men.